Salut tout le monde, bienvenue sur ma chaîne YouTube, se avèk vous Euphémie ki pote yon bèl ti videyo pou nou. Avan ke m kòmanse, mwen vle pran yon ti tan pou mwen di mèsi avèk ou menm ki deja abone avèk chanèl la, ou menm ki ap gade videyo sa pou la premyè fwa, mwen swete ke se videyo sa ki ba w rezon pou ou abone. Jodi a la, mwen pote yon ti vlog pou nou. Nou pap wè m nan videyo a, nou pap wè figi m nan videyo a. Se vlog n ap vlog, nou pral vlog. Ok, sa ke nou pral fè a, m panse ke nou wè l nan tit la deja. Sa ke nou pral fè a, se toujou menm jou a, but kounye la mwen pral sòti, mwen pwofite pou m fè intro a. Paske m pa t vle parèt nan videyo a, m pa t vrèman prezantab pou videyo. Kòm kounye a mwen prezantab, so mwen pwofite, mwen fè intro a pou nou. Pa bliye like, share avèk yon zanmi, yon kòmantè, fè m konnen ou menm King Queen ke ou te anba videyo sa. So, nou pral soti ansanm avè m. Nou konn kisa nou pral fè deja, m pap pale anpil, ann ale. Ok guys, mwen sot pase nan Michael's, sa ke m te bezwen an m pa jwenn li, nou prale yon lòt kote. Ok. Mwen rive guys, sa se kote mwen pral achte Christmas tree an, sa nou rele pye sapen an Ayiti, avèk tout dekorasyon an. Mwen pap ka montre nou figi m jan mwen te di nou avan. M pap ka montre nou figi m paske mwen vrèman lèd, lèd, lèd. Ann al shopping ansanm avè m. Ooh, men reyon kote yo ye an. Ala cute. They got candle. Mezanmi. N ap wè gen de diferan sapen la. Mwen menm se koulè sa ke mwen vle. N ap wè gen vè lòt bò an, epi sa yo gen ti blan tankou se nèj. But se koulè sa yo mwen renmen. Anfèt, mwen vle. Sa se yon lòt. Sa twò piti. 52, 179. Sa vann 129, sa pa lèd, epi li ba pri tou. Ok. Sa se yon 7 feet. Trè nice. ¿Y van para allá o un meca? Yo quiero este. No sé dónde quieran estas comer. Ah, pues, pues ya, pues. No, pero este no tiene. Damn, moun sa yo pale anpil bò kote m nan men. Yo resi deplase pou m ka fè ti videyo a pou nou. But men se sa m renmen wi, paske li wo, li 7 feet. Epi li pa vrèman chè. Ah, yeah. M renmen sa. Yeah. M renmen sa lòt bò an, sa ant sa avèk sa. Sa m renmen jan branch yo fèt lan, design lan, but li pi chè ke lòt lan. Epi li pi kout, sa son 6, sa son 6 pye. But m renmen branch yo jan yo fèt lan. Nou wè? Trè joli. But m renmen lòt la poutèt li pi wo. N ap gade toujou. Sa yo pa lèd non. Sa pa lèd. But m pa fin renmen jan l fèt lan. Li two laj. Se yon ti bagay byen senp ke m vle. Epi sa li menm, li twò ekstra. Ban m montre nou kijan branch lan fèt. Branch lan fèt konsa, li twò ekstra. An reyalite, se de m renmen, se sa. Se sa avèk sa. Si sa te 7 feet, sa se yon 6 feet, definitivman m pa t ap menm panse se li m t ap pran. Men ann gade toujou. Nou ka toujou al gade green yo. Sa yo pa lèd non, but pa gen kanaval. 529, sa yo vrèman, vrèman sanble atifisyèl, yo twò atifisyèl. Sa fè m pa twò renmen sa yo. But sa yo bèl tou, wi, pandan se tan. Sa pa lèd menm, non. Sa vann 279, sa se yon 7.5 pye. M vrèman renmen Nwèl. Si gen yon holiday ke m renmen, se Nwèl. M pa renmen Halloween, kanaval la sèlman pou mizik. But m renmen espri Nwèl. Se sèlman fèt ke mwen renmen. Ooh, gad gwosè yo. Sa se yon 12 pye. Wow. Sa se yon 10 pye. Sa se pou moun k ap dekore devan lakay yo. Se pa yon sa ke mwen bezwen. Ok, mwen fin montre nou sapen yo. M gentan wè kiyès mwen pran. M pa vle dekore avèk gwo koulè. Mwen renmen, mwen vle dekore avèk ajan, ti ajan, ò, epi ti koulè sa. M pa vrèman vle gwo wouj sa. Vre gwo wouj sa, m pa vrèman vle l. Mwen vle ti koulè sa. Li atire sou yon woz. E ajan, epi ò, epi ò yon lòt bò. Mwen se 3 koulè sa m ap melanje. Mwen se 3 koulè sa yo m ap melanje pou m kapab dekore. Ooh, sa se dènye aktivite nan sa. Yup. Sa yo se pi piti size, sa yo se gwo size. M pran 3 koulè, jan mwen di nou an. M bezwen yon ti piti nan koulè sa. Ah, moun yo pa voye ti piti nan sa non. Ti piti, m bezwen ti piti koulè sa. Nan sa m pa jwenn. Kounye a mwen pral oblije fè melanj lan. L ap soti m plis lajan, guys. Tankou pou m pran youn nan sa. Epi pou m pran youn nan sa. But si yo te tou melanje pou mwen, li t ap pi bon, but moun yo pa fè sa. Ah. Ok, mwen gentan fin achte girland yo. Èske se yo k rele girland nan? M panse se konsa yo rele yo an fransè. Boul sa yo, girland. Kounye la fò m chèche òneman. Right? Òneman se ti desen sa yo, ti bagay sa yo. Sa vrèman bèl. Bagay yo. Gen yon ekip koulè. Yeah, m panse m ap pran sa. Paske sapen an gentan blan deja, fò m mete ti koulè ò avèk ajan. M pran sa. Oh, ti sa yo pa lèd menm. Sa se reyon wouj e vè. M fon pase ladan l kanmenm, but se pa konsa mwen menm m ap dekore sapen m nan. Fò m pase gade sa k genyen. Sa yo still bèl wi. Se sa ki vrè Nwèl la, but you know, m al fè yon bagay ki diferan. Pourquoi pas? Han. M konn renmen yon bagay, depi m rive sou pri a, m gentan pa renmen l ankò. Depi m rive sou pri a, se pri a k pral fè m konnen èske m renmen l, èske m pa renmen l. Oh, ti sa yo cute. Oh, e yo pa vrèman chè. M mete flash pou nou ka wè pi byen. So cute, menm ti vè yo bèl. But m vle pink lan pou l ka match avèk pink sa. M renmen woz lan avèk jan. But yo pa fè or ladan yo. Si yo te fè or, m renmen sa avèk sa. Si yo te fè or, se t ap tout ce qu'il faut. M reyalize sapen an vrèman gwo. M pran yon lòt ankò. Yes. Sa vrèman bèl, guys. Pou m mete sou tèt sapen an. Wow. Pou m mete l anlè. Yon etwal. This is so cute. M pa konnen si m ap jwenn lòt, men ban m pran sa kanmenm. M ap pran sa kanmenm. Yup. Nou wè jan sa yo bèl? Èske nou wè jan sa bèl? Wow! M ap pran 2 ladan. Yo vann 1 dola 99. M pran 2 ladan koz sa yo, yo vrèman bèl. Blan yo bèl tou, but sapen an gentan blan. M ap achte plis dekorasyon or, arjan avèk ti woz la ke m te montre nou an. Ok, sa m pa t renmen m te di m pran talè an, m ap kite l. Sa yo pa gen 7. Le pourquoi, sa vann 3 dola 99, mèt di 4 dola plis sa vann 4 dola, sa gentan fè 8 dola. Mwen jwenn yon 7, 7 sa li genyen tout koulè ke mwen bezwen ladan yo an, li gen or, li gen woz, epi li gen yon ti kristal ladan l ki pou, si m te wè pri a, 9 dola 99, prèske menm pri an, but li gen plis opsyon, li gen plis ladan l. M panse ke m ap pran l. De préférence. De préférence. Yes. M panse apre sa m pa bezwen girlande ankò, m bezwen lòt ti dekorasyon. Ah, gade yon kouwòn timoun. Li vrèman bèl. But 5 dola, m mèt di 5 dola, 4 dola 99. Depi m rive sou pri a, m gentan pa renmen l ankò. Sa se mwen menm. Depi w gon bidjè, ou just fè yon bidjè. M di m ap depanse tan, m ap depanse tan. M ka depanse yon ti kal, ou konnen fi. But, sa pa lèd, sa bèl. Oh my God. Love it. Bon, m gade toujou. Kounye la mwen nan reyon limyè yo. Bon, m pran sa. M pa vle vè pou l ka menm koulè avèk sapen an. Nou ka wè la li vè, kote limyè a konekte avèk bagay lan li vè, sa blan. M kwè se li menm ke m ap pran. Talè, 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 talè. Sa 11.3 feet, sa 21 feet. Si m te jwenn yon ti blan ladan, yo vann menm pri. Yeah, m panse m ap pran sa. Pou menm pri an, sa gen 100 limyè ladan, sa gen 50 limyè ladan. Sa jis gen kèlke cents an plis. Nou wè sa m ap di nou an timoun lè m ap achte. E answit, mwen pral pran nan sa, but si m te jwenn blan, finisman blan menm jan avèk sa, ki multicolor, li gen plizyè koulè, sa sèlman gen blan. M t ap vrèman apresye sa. Askilparè, y en a pas, m chèche tout kote. Gen lòt limyè wi guys, but se pa sa yo ke m bezwen. Y en a pas, donk m ap oblije pran sa. Okr. Sa gen 100 plis 100 fè 200, m panse l ap sifi. Ok, m pran 2 blan, epi m pran 2 multicolor. Guys, m vin achte bagay Nowèl, men ki bò m tonbe? M tout kote nan store. Tantasyon vin sou tout fòm. Ban m retire kò m la, tande. Ban m retire kò m la. M tout kote nan store. M ap gade. M santi m twò granmoun, timoun. M santi m twò granmoun lè w wè m ap dekore pou la maison. Ok guys, kounya m ap peye. Sa se Christmas tree a m achte. And then now, m ap peye. Achte bèl wi, se peye a k lèd. Se peye a. No, I'm vlogging. Se peye a, guys. But achte bèl. M swete ke yo ase. Ke m ap peye right now. Mwen swete ke w te enjoy ti videyo a, so m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt ti videyo ankò pi enteresan. Bye!